Bonsoir mes amours, kijan nou ye? Oh, m fèk sot travay timoun. M pote yon ti videyo pou nou, ti videyo tèt chaje. M pote pou nou. M vin kache nan bafoun nan pou m ka fè intro a. Paske m pral prank. Mwen pral prank frè Jo. Frè Jo di m, mwen pa ka prank li. Jodi a m pral montre l kòman moun prank moun. Timoun, ban m montre nou. M p ap pale anpil non. Mwen pral prank frè Jo. Wè sa? Sa son ti fetato. M gentan koupe youn. M ap montre nou tou. M koupe l. M pral mete sa. Kote m ta mete l la? M ta mete l la. Sa twò gwo. Wè sa? M koupe l deja. M gentan koupe l. So m pral mete sa. M anvi mete l la timoun. M anvi mete l nan kwis mwen. Ki kote m ta mete l? Men m poko konn kòman frè Jo pral reyaji non, timoun. Frè Jo kòmsi li kwayèt. Li pa renmen twò fache konsa. Men, kanta pou afè pawòl tatou a, konpè m pa vle tande pawòl tatou. Pa de tatou. Ann swiv avè m timoun. M pral kole tatou a. M pral kole tatou a. Timoun, m pral kole tatou a. M pral kole tatou a. M pral kole tatou a timoun. M gen l ap kole l nan kwis mwen. Yes. Bagay la di. E la m vin kache wi timoun. M vin kache nan bafoun nan pou m ka kole tatou. Paske si frè Joel wè tatou sa. Timoun. M pa ka pa vin kache non timoun. Si m pa vin kache l ap kenbe m. Oh Jezi, oh Jezi. Jezi, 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 Jezi de Nazarèt. Oh, timoun, m te gentan retire ti plastik la sou li. Oh, look. Oh, m pa bèl gade non. Oh, ede m priye timoun pou l pa gate. Oh. Li genlè still bon. Timoun, m tande yon ti bri. M tande yon ti bri. Kamera. M ap mete kamera. Si m fè l sou kamera, timoun, l ap kenbe m. Paske m oblije vin kache. M oblije vin kache nan bafou an. M met yon ti kal pantalon sou mwen pou l ka wè. Mache m soti mache pou m chache tatou sa timoun. Fè ti prank sa pou mwen. Fè ti prank sa pou mwen. E pa kilòt mwen non, sa e jip mwen wi timoun, m konnen nou. I don't know si se warm water or if I have to use cold water. I don't know. Let me just see water. Yo di peze, peze, peze. Peze, peze, peze. Peze. Ti tatou. Ti tatou. Li genlè ti tatou. Guess. Guess. Timoun, ann swiv avè m. M pral chanje jip la k sou mwen an. Nou wè? Yon jip ki sou mwen. Mete yon jip byen long pou l pa wè. Konprann? Kounye a la, nou wè jip mwen? Mete jip mwen. Kounye a m pral mete yon ti tèt pantalon sou mwen. Pou l ka wè ti tèt tatou a nan kwis mwen. M sot travay, timoun. M sot travay. Li manke mare m, timoun. M annik tande bebe a vini, m gentan vole. M gentan vole valè yon sèvyèt sou ti tèt tatou a. Li manke mare m, timoun. Sa se mesye Joël. Babe. Lòt jou sa ou gen chanèl? Oh, ou fè m wont wi. Ou pa gen chanèl wap fè m wont, se wap mete. You have channel. What you mean? You see? Yeah. I have a surprise for you. What surprise? What is that? What is that? Guys, Joel bezwen sipriz la. But promise me you're not gonna get mad. What? What surprise? Bagay ke ou pa t bezwen fè. Guys, met ti tèt telefòn nan la pou fè ti vlog la. Ay, Jesus. Se la fè ti vlog paske Frè Joel pral al travay pou yon bon ti tan. M ap manje. Oh. So chou. I really like surprise. You're not serious. Wait, it's just a tattoo, baby. Yeah, yon bèl ti tattoo, wi. No, you're not serious. What you mean I'm not serious? E sa m t al fè a lè m te sot travay la? What? Sa w t al fè lè w sot travay la? Bon, ki tatou w t al fè lè w sot travay la ou pa t gen? Yeah. They say I just have to put grease on it, but I don't have grease. M pa konn si e lwil manje oubyen whatever. Epi ki kote w mete tatou? I just try. I feel like it's nice. Is it nice? Èske l pa bèl? What's going on, man? Tatou la. M pa t sipoze benyen avè l? Hein? Non, yo di m konsa lè m fin benyen, I can put oil, but I don't know which oil. Ay, m pa pale sou telefòn mwen, m ap mete kò m pou pa t fache. Depi kilè ou te konn fè tatou? Ok, depi kilè? Just one day. You need to try. Try what? Try to just have a tattoo. Pou sa bon? Pou sa bon? Pou bèl, it's pretty, baby. Ade maske kò sou mwen. Baby, it's nice. Oh, e sa w t ap jere anndan? Sa kò a ka soti a. Yeah, I didn't want you to see it yet. Se figi. W avèk figi sa for 5 years, now ou resi wè l. Yo, ban m esplikasyon non. Ou pa ka pa retire pye w sou mwen men, sa k ap pase la? Don't kill me. Baby, what happened? You need to Retire pye w sou mwen, ou ka mete l sou lòt bagay men. M fè tatou a pou ou. Pou mwen. Yeah, Just to make you happy. Yo. Ok, ok, ok. Listen, listen, listen. Yo, yo, poze w. Ok, ou ka pale, ou ka pale. Ou ka kanpe, ou ka pale. Baby! Ou toujou ap di m pou m chanje, pou m this, pou m that. Ok, m start by the tattoo. Oh, m di w pou chanje, anben kounya la, al di sa m pa pale pou m bay fè yon tattoo. No! Yo just ban m yon towel, and then yo just ban m yon towel, and then m al retire wòb sou mwen, epi tou, m retire just pantalon ki te sou mwen an. Epi tou m mete yon towel, epi tou yo just fè l. Bon, m te vle fè l sou tete m, but m pa t vle pou lè m al legliz, si se ka. Pou moun legliz. Ou pral fè l sou dèyè bouda w? No. M pa vle fè l la pou si moun legliz yo ta wè m. Bagay la byen bèl wi guys, look. Babe. Yo, ap pou sèl pou sa ta avèk bagay sa tou la. W ap fè kisa? M tande sa m di. Ok. Anyways, ou dwe di m si l bèl ak si l pa bèl, si w pa renmen. Ah, retire l sou mwen menn. A tatou la. E moun te wè l fè tatou mwen. Baby, ok. Èske m pa di w si w met zanno l ap fè w byen? Si m met zanno l ap fè m byen. Yeah. Sa k ap pran w la? Foli. Oh, ou genlè gen foli wi. Ok, èske w pa di m pou m chanje estil mwen? Ou di m pou m chanje estil mwen, right? Ok, nan ki sans m di w pou m chanje estil mwen? I don't know, m start by the tattoo, so next week. Oh, start by the, kounya ou pral pèse nen w. Yeah. Aprè sa kounya ou pral pèse lang ou tou. Non, m pa. Aprè sa ou pral pèse lòt la tou. Yo, demaske w devan nou, wi. What you mean by demaske m devan nou? Avè tatou la. Oh. Jis kote li a la, e sèl ou menm ki ka wè l, wi. Ki te mele m. So? Èske m te pral fè tatou? M te mande w fè tatou? Ou mande m pou m chanje stil mwen. Oh, chanje stil ou a vle di w al fè tatou. Yo. Ok, yon ti vlog nou t ap fè, m pa t mande w pou te vin ap vin, pou t ap vin bagay sou mwen. Estúpido. Vlog kisa w ap fè? Ok, ki lwil pou m pase sou li? Ki lwil m ta pase sou li? Ki lwil ou pase sou li? I don't know. They just E mwen te wè w al fè tatou? Baby, you asked me to change my style. Kote w al fè l la, mande ki lwil pou pase sou li. Epi demaske w devan nan wi. Shame on you, husband. Husband, shame on you. Shame on what? M pa t di w al fè tatou mwen. Ok, e just yon tatou Joel, e pou moun ki mouri. Business pa w tatou. Ok, bagay la byen bèl. Ou byen renmen l. Ann fè makak la la. M byen renmen l. Yes, ou renmen l. Kòman m byen renmen l? Ou byen renmen l. Ann fè makak la la. Ou pa fin gade la la. A bon ou sèl sa fè ta tout telefòn ou la men m demaske w devan. E ti yo pa la mwen renmen. W ap nève m wi. Ou konnen e sa m pa renmen avè w la. Demaske w la. Sa w fè? Ah, retire kò w la non men. Oh oh. Fò w di m si w pa renmen l ak si w renmen l first. Kisa pou m renmen l la? M te di w al fè tatou mwen m renmen l la. M te mande w al fè tatou. Ou sot travay, kounye a ou pase ou fè wout ou m tande w al fè tatou. Yo, Admire sou mwen tande. Yo, chapo sou mwen. Admire le tatou. Le tatou. Oh! Peter, go. Baby, sa w gen la? Yo, wè timoun nan la men, sa w gen la bay tatou la? Go, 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 go watch TV. Go to Jonathan. Peter, go. Depi kilè ou te gen, ou gen foli fè tatou sa la? Ok, èske w pa mande m pou m chanje stil mwen? Kisa, èske m te mande w al fè tatou? Ok, ou just mande m pou. Peter, get out. Oh my goodness. Ok, baby. Yo, ret pou mwen. Ok, why ou fache a? Kisa? E just ou tatou e moun ki mouri. Èske m te wè al fè tatou? E moun ki mouri. Talè m sal tout kò m nèt a tatou. Ki se mele m ou sal, e kò li ye, sa m fè pou ou, ou sal tout kò l avè tatou a. Sa l gen la kounya l ap pouse m. Ok, pou ka di m si l bèl oubyen kisa pou m pase sou li pou l pa bagay. Ou vle pou m ba yo pase sou li pou ou? Yo, demaske w la. Eh, pa fè m sa sou. Premye pa mwen yo, oh. Men pou ou, men ok, ou pa ka pou ou fè tatou, ok. Listen, lè de moun marye. Ok, lòt la pral fè l, lòt te di moun ta pral fè l. Si m te di w sa, w t ap kontan? Joel. Yo pa nève m nan, yo. Nève w pou kisa? Al bay tatou la. Ok. So. Bon, kounye a sa l gen la? Ok, pou ka di m, fòk ou di m, fòk ou admèt avan paske. Yes. Pou ka, fòk ou admèt ke li bèl oubyen whatever. Yo, yo, poze w non men. Poze w non. Sa w gen la? Papa poze w. Ok, just a tattoo, baby. Ok, èske lè w ta pral fè l la w te di m? No. Ok, bon, kounye a la, wè pou rezon w ap. Ok, lè w mande m pou m chanje stil mwen, that mean lè pou m chanje stil mwen, it must be a surprise. It have to be a surprise. Oh. Georgie. Ti bagay la byen bèl. Non, ti pis la byen bèl sa. Just for you, honey. E demaske w la vre? Baby, oh, w ap pouse m konsa, sa l gen la? Li pa demaske w sou mwen. Joel, it's just a tattoo. Sa pou m fè pou avèk tatou la men? Yo, w ap ou kòmanse ban m pwoblèm avèk tatou la wi men. Ok, si e zòrèy mwen m te pèse, sa w t ap fè? Kite m mele w pèse zòrèy ou, pèse zòrèy ou, Ok, kite mele w m fè sa pou ou. Anben ok, men sa w gen w ap enmède m avè l la kounya. Ok, ou pa janm di m si l bèl ak si l pa bèl. Pou m di w l bèl ak si l pa bèl. Yes. Because I made it for you. Moun ki te ba w ide al fè l la, mande l si l bèl. Demaske w kote m nan. E ide m ye. Anben, ide w li ye epi just imajine tèt ou èske l bèl oubyen l pa bèl. M wè l bèl, but ok, so m pa ou pa poze m kesyon si l bèl oubyen si l pa bèl. Paske mon corps est. Mon corps appartient à mon mari. Yo, ale pa non men, ale pa sou mwen non. Mon corps appartient à mon mari. C'est ce que disait la Bible. Oh, w ap pale de la Bib. La Bib di w fè tatou kounya. La Bib di w fè tatou. So? Yo, sa pa chache. Pa chache kisa? Ban m fè afè m Si w pa di m li bèl ak si l pa bèl, m p ap manje. Oh, manje w se nan vant ou l ta prale wi. Ok, m sot travay, ou chofe ti manje kite pou mwen. Ok, tann dat m te chofe manje a pou kisa w t ap fè? Ok, m te di w m t ap benyen, m potko wè kòman w te vin sou avèk sa. Ko yo kòman w te vin sou mwen avè l? Se sa k fè yo di konsa ou pral bay sipriz la. Yo, yo, demaske w sou mwen avèk bagay tatou la. Surprise! Demaske w sou mwen. Surprise what? Surprise! Baby, it's a surprise! Surprise kisa? Ah ah! M pral pran Oreo a ba w pou pase sou. W ap kòmanse admire l dès ce soir. Ah ah. Paske pou m fè l honey. Mwen. Paske w mande m pou m chanje look mwen, pou m chanje stil mwen. Ah ah. Ou wè m, ou wè m kòmanse met ti bout pantalon tou wi. Yo, ban m vag non tande men. Ban m vag tande. Baby m grangou m bezwen al manje. Di m si bagay la prèt. Ban m vag a tatou la menm. You see? Guys, ban m montre nou. Yon bèl ti tatou. Lòt la trè enteresan. Ah, ban m vag a tatou la. Yon bèl ti tatou. So, baby, are you mad? You mad? Yes, my name is Tisha. Everyone knows. Ok, ou just kite m an repo men. Sa w gen la bay tatou la nan bouda m la. Oh, oh. Nan bouda w. Li pa nan bouda w, nan kwis ou cheri. Ok, nan kwis ou, ok, ret nan kwis ou. Retire pye w sou mwen. Non. W ap di m si l bèl ak si l pa bèl anvan pou m retire kwis mwen anvan. Ou te mande m pèmisyon pou w ta fè l? E pa sa, si m te di w sa baby ou pa t ap dakò. Gade kòman w fache. Anben ok, so what? Ou prèske voye m jete la. Men so what? Demaske w sou mwen avè l men. Pa fanm ou ye. Ti madanm ou ye a wi. Sa vle di ta femme, ma femme, sa vle di ke ou al dèyè, ou al deyò vòlè yon bagay vin avè l la paske ma femme. Aksepte l. Yo, demaske w devan m. Ou konnen m pa vòlè. Ok. So kounya m di ok, ou al fè yon tatou, paske ok, paske ou vin avè l la e madanm mwen epi m aksepte l. Bon li gentan sou po m li pa ka sòti ankò. Biznis ou lè w ta pral fè l la ou pa t di m. Ou pa t ap dakò. Yo, ale kote la tande baz. Menm nan kamera m wè bagay la bèl. Yo, ranje mwen. Why? Ok, m bezwen al manje. Just di m si bagay la bèl ak si l pa bèl. Sa l gen la? Ou fache? Ok, men sa w gen w anmède m la aswè a la men. Ok, fò w di m si l bèl ak si l pa bèl. Si e pa sa m p ap fè w nenpòt. Fò m di w si l bèl ak si l pa bèl. Si m pa di l bèl, sa w ap fè? M p ap sot la. Ou p ap sot la, w ap rete, w ap rete rete w? M gade kisa? Ti tèt vlog wi. Tati! Wè lè moun yo wè, lè m di yo gen ti tèt sa konsa. Ah ti cha men. Break mwen men. Konsa, oh, ah, ti cha, ti cha chanje vre wi, ti cha gen tato. M pral mete l la. On Jonathan's birthday. Ou wè jan m cool? Mwen di fò ou demach pou la tou. Oh oh, kite pye m la. Bon, ok. Kite pye m la. Ou pa t espere ou ta fè l? No. It's just a surprise. Se sa. Yes. Sa k ap pran la sè a? Paske w poko reponn kesyon an, si l bèl ak si l pa bèl, if you like it or not. Li pa bèl. Retire kò la sou mwen. Ba la bèl. Ba la bèl. M al fè youn devan w. Devan m? Yeah. Pa tout sa k ka fèt devan m. Yo, demaske w la tande. Yo, sa k ap pase la sè a la? This tattoo, I want this tattoo to go sou tablo m nan. I want this crème. Yes. This crème. Travay sur mon tableau. Yo, m cho kò mwen tande men. Men sa, Wap wap li pa sa yo aswè a la. M pa konn sa k pase w la men. Mwen fè tout kò m grate. Men fò w grate. San moute m, tansyon moute m. Mwen kò m, mwen kò m. Gade kòman m byen alèz la w ap grate sanm men. Kòman w ap grate sanm? You mad? Are you mad? Are you sure? Eh, you mad. It's a prank. It's a prank. It's a prank. I prank my husband. For real, it's a prank. It's a prank. It's a fake tattoo. Ale wè sou mwen, Baby, it's fake. So what? Baby, it's fake. Ok, ou melanje kò nou, sa w gen mete la kounya la. Apa fache? Baby, it's fake. It's a fake tattoo. It's fake. I prank my husband. I prank. I prank mwen. Se Team Tisha. Team Tisha. Team Tisha. Baby, se Team Tisha. Team Tisha. Tisha, e se sa ou ta fè kamera? Ou wè vlog ou ta fè? Okay, you think I'm lying? Vlog la vire an prank? You think I'm lying? Let me show you. Se pis li mete. Kounya la ou jwenn lajan, kounya la ou jwenn lajan, w ap gaspiye, al achte tenten vin kole sou ou la. It's a fake, guys, it's fake. Fake. Ou wè lè w kouri antre nan bathroom nan, m kouri voye sèvyèt la m bouche. Mommy, I don't want Oh, kounya la w ap fè, w ap fè bagay pou achte pou vin prank mwen. You see? You see, look, you see? Ok. Bravo. Ah! Bravo. Look. Bravo, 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 bravo. Okay. Team Tisha. Maybe I prank you. Yes, I prank you. I prank my husband. Mezanmi, baby gentan ap voye pye m lòt bò. Rete pye sou mwen. Rete pye. Mezanmi, pou yon ti tèt tatou, wi. Mezanmi, si m te fè yon bon tatou vre, baby, sa w t ap fè? Will you kill me? Men atis la, wi, Jezi. Men atis la, wi. Gade kounye a, wi. Kounye a, wi, I prank you, sorry. Sorry, baby. Come. Come say Team Tisha. Ah, ok, ok. Team Tisha. Team Tisha. Yeah. Team Tisha. Team Tisha. Yeah. M byen pran w, sorry. Èske m pa byen pran? Ale non, baz. E pa sa. A fèmen kamera a. E pa sa. Ou genlè toujou fache. Yo, fèmen kamera w la non. Bon, e sou mwen met kamera w la sèlman. Ou pa ka mete l sou ou tou? Li sou nou de a. Team Ti Chat. Ok, m di Team Ti Chat deja menm. Fèmen kamera w la. A, fèmen kamera w la. Sa w gen la? Mezanmi timoun, mwen prank frè Jorèl. Paske frè Jorèl di, mwen pa ka prank li. M fè l wè mwen prank li. Last time m te prank li wi. Men ti prank lan te gate. Sèt fwa si, m byen pran konpè m. Frè cheri. M byen pran bobo. Guys, thank you guys. I prank Joel. Nou wè guys. Men ni ti tatou a kòmanse ap sòti wi. Pa menm bezwen dlo menm non. Wè, li gentan ap sòti wi. Lòt la manke toujou bon ti tatou. Ok guys, mèsi tout moun ki te gade ti tèt prank sa. M ap mande nou pou nou abòne, n ap wè nan yon lòt ti videyo.